Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Jodi a m vin fè yon ti pale espesyalman ansanm avèk medam yo. M vin pale nou konsènan bouboun. M pa ka pase pa 4 chemen, tan an pa anpil. An nou pale medam. Medam, sa fè kèk tan m ap swiv, gen kèk bagay mwen wè tankou savon pou bouboun. Kounye a savon pou bouboun egziste. Tib pou bouboun, foure nan bouboun, soti nan bouboun, antre nan bouboun, tout sa yo egziste. Medam, sa m ta renmen pataje avèk nou, bouboun pa nan tout lodyans sa yo. Bouboun pa nan tout traka sa yo. Bouboun pa nan tout pwoblèm sa yo, paske bouboun s on bagay ki frajil. Bouboun, si se ou ki fanm, se ou ki konn bouboun ou, se ou k ale nan bouboun ou chak jou, se ou ki lave y chak jou, se ou ki konnen ki jan y fèt, se ou ou konn bouboun ou mye ke nenpòt ki moun. Si bouboun ou, ou leve yon maten bouboun ou pa nòmal, se ou k ap konnen, w ap prale kay doktè. Paske, Ti Janèt ka malad nan bouboun. Ti Janin malad nan bouboun. Yo ale lopital pou bouboun, yo ale nan menm doktè, yo pa gen menm maladi nan bouboun. Yo chak ka gon maladi diferan nan bouboun. Ou konprann? Ou ka ale doktè a ba w saridon, mwen y ban m odon, i ka ba w li 3 fwa pa jou, mwen y ban w li 5 fwa pa jou. Èske w konprann? Paske nou pa gen menm bouboun. Nou ka pa gen menm maladi nan bouboun nan, san pou otan nou chak ka gon enfeksyon nan bouboun. Sa vle di, bouboun ou s on bagay pou pran swen rèy. Imajine w, lè gason an wè w, i mèt te nenpòt gason nan mond lan, i mèt te sèy te a, premye sa i gentan imajine nan kràn tèt ey se 2 tranch bouboun ki nan fant janm w la. Se li l anvi wè, se li l anvi manyen. Menm si w tande i te sesi, i te sela, te gen pale fransè ladan l, te gen pale tout lang ladan l, te gen tout lòt literati ladan li, sa pa egziste ke s on lòt bagay. Se apre bouboun nan. Se apre bouboun y ap konnen si w ka marye. Se apre bouboun y ap konnen si w ka plase. Se apre bouboun y ap konnen si w ka manman pitit. Èske w konprann? Sa vle di bouboun ou Bondye kreye w ake i se kenè w ye ou gen dwa fè sa w vle ake ou gen dwa ba moun ou vle ladan l. Si bouboun ou se kenè w, ou pa ka kounye a la pou kite moun soti kote i soti e nenpòt ki bagay ou pran ou foure ou mete nan bouboun ou, ou foure nan bouboun ou pou pèdi bèl a bouboun ou non. Ou pa ka fè sa non. Paske se li ki kenè w. Dayè tout gason nan mond lan, tout gason nan mond lan renmen bouboun. Menm fanm renmen bouboun. Humm tout krim ou tande kap fèt moun mouri e frè rayi frè papa rayi pitit tonton rayi kouzen zanmi divize fanm mouri nonm mouri pitit mouri zansèt mouri se bouboun se pou bouboun remèd a bouboun son sèl bagay ye se dlo frèt vide dlo lave bouboun vide dlo lave bouboun byen lave bouboun ba bouboun dlo. Jounen jodi a ou pa ka nan foure sa ou pa konnen nan bouboun. Paske i ka bon pou bouboun an mwen, i pa bon pou bouboun an mwen. Tout moun konnen bouboun son bagay ki enpòtan nan kò. San bouboun mond lan pa t ap sa i ye jodi a la. Gade bouboun lage moun nan prizon, bouboun mete moun nan prizon. Bouboun touye, bouboun leve. Ou konprann bouboun fè antèman, bouboun fè maryaj. Sa vle di, ou pa ka gon bagay ki osi enpòtan konsa, pou nenpòt ki lè ou pran nenpòt bagay ou mete ladan l. Tout moun konnen nèg ayisyen, tout gason ayisyen, yo pa viv san de bagay. Bouboun ake manje chodyè madanm a yo fè pou yo. Gade, gason ayisyen pa viv san diri kole ake pwa, legim sòs pwa, bannann gòsbòt nan pwa. Gason ayisyen pa viv san bagay sa yo. Se yon sèl bagay m konnen tout moun ka ba bouboun se ti te. Ti te ti bonm, ti te pwa kongo, ti te sesi, se sa granmoun lontan, se sa yo te konn montre nou, se sa yo te aprann nou pou bouboun. Alò jounen jodi a kote w soti anvan kilè m tande w, ou savonnen bouboun, bouboun. Bon menm lè w te timoun w ap fè twalèt w yo di w pa kite savon an jwenn ake bouboun w. Kòman w fè savonnen bouboun nan? Kote w jwenn ake koze savonnen bouboun nan? Bouboun te konn nan tout savonnen sa yo ake moun? Adje! Timoun, depi yon nèg bezwen yon bon bouboun li konnen se yon fanm ayisyèn pou i pran. Paske yo konnen bouboun a fanm ayisyèn, nati a fanm ayisyèn diferan de tout lòt fanm ki te ka egziste. M pa di yo pa bon, m di diferan. Sitou lè w se fanm Okap. Ya marye ak ou. Ya ba w bag. Medam nou pa ka fache pou sa non paske tout fanm nan tout kwen peyi a konnen Lè w se fanm Okap, se siwo lòja, se siwo myèl. Just ap jwe m pase sou sa. Medam, pran swen bouboun an nou. Pa mete nenpòt bagay nan bouboun an nou. Sitou medam Okap an m yo ki konnen ki sa nou gen devan nou. M pase sou verite sa. M p ap rete sou li anpil. Pran swen bouboun an nou. Si ou santi bouboun an ou pa oke, ale lopital, pran medikaman, pa mete nenpòt bagay nan bouboun an nou. Paske de ti tranch bouboun sa ou wè ou gen nan devan w lan, se li menm ki tout. Menm si w tande sesi sela kwèdèk, bouboun se li, e li k bagay la. Sa ke bouboun nan nèg la marye. Ou pa bay bouboun. Ou bay bouboun anndan kay la tout jounen tout lannwit. L ap al chèche lòt bouboun deyò. E si w pa bay bouboun? E si w gate bouboun? Mizè pou pa gate bouboun yo, pran swen bouboun yo, se yo ki ke nan nou.